Karantèn ankò l ye. Karantèn li ye ankò. Sa k ap fèt, sa k ap fèt, kòman nou ye, kòman nou ye? M ap mande nou al abòne a chanèl YouTube la, paske m pral lage yon ti bagay pou nou ki p ap long. Pandansetan y ap mande fè karantèn, epi tren yo ouvri. Pandan y ap mande moun ret lakay yo, bagay sa yo, epi tren yo, yo menm yo still ap fonksyone. Si n ka konstate, moun k ap desann pou yo al pran tren. Sa vle di, èske vrèman genyen yon karantèn total vre nan komin sa yo? Poukisa pa genyen yon mezi ki pran pou yo fèmen tren yo? Èske maladi a p ap plis pwopaje? Kesyon m ap poze tèt mwen chak jou. E yo di nou fè karantèn. Wi, se vre, m konnen karantèn nan bon. Yo di nou fè karantèn. Men, èske pandan yo mande nou pou n fè karantèn nan, pou n ret nan karantèn nan, ret lakay nou, èske li pa t ap bon pou tren yo, yo menm yo fèmen? Se vre, m konnen tren yo se yon mwayen de transpò e ke pou w ka ale kote w vle, e pou w ka ale nenpòt kote w vle. Men èske l pa t ap bon si yo ta pran de mezi ke yo fèmen liy tren yo? Si reyèlman vre nou bezwen frennen maladi an, m panse li t ap enpòtan, li t ap vrèman evidan pou yo te fèmen liy tren yo, pou maladi a te ka sispann pwopaje. M pa pral pi lwen ke sa non, m ap sòti paske mwen yon ti jan pè tou, paske m pa konn a ki moun m ka kwaze, ki moun ki ka touse nan vizaj mwen. Paske pwovèb la di prekosyon pa kapon. Nou sòti, nou sòti, nou deja sou tè. Sot gade kòman tren an ye, moun k ap sòti, moun k ap rantre. E kounye a la, nou pral montre yo plas lan, kòman li ye. Sa vle di, vid, gen kèk moun ki sòti, moun k ap pase, moun k ap pase a okipasyon yo, gen ki ta tou kouche. Men, totalman vid, konparativman jan l te ye avan kowonaviris. Sa vle di, m p ap ba w manti, si pa t gen kowonaviris, nan moman la, ou t ap wè plas la chaje moun. T ap gen anpil moun k ap pase, moun k ap vin danse, tout sa, yo t ap la. Te gen moun k ap fè show, tout sa. E pandan moman karantèn nan, nou te sòti paske karantèn nan li te fini, men yo renouvle l ankò pou 7 jou. Nou te sòti pou n te vin gade kòman lari an ye, èske gen aktivite, èske bagay ankò ap fonksyone. Men pa gen anyen ki ouvri, biwo transfè yo fèmen, sòf sèlman ou ka jwenn famasi, makèt yo ki ouvri. Anyen ankò. Gen dwa gen moun ki vin chita sou plas la, paske tèt yo di yo pa vle tande. Mwen menm m k ap fè videyo a tou, m gen pou m rantre lakay mwen trè pwochènman. Talè konsa m gen pou m ale. E sa m te vle pataje avèk nou ankò, èske si yon moun, yon fi ansent nan moman an, si li pral akouche lopital, èske si l rele yon anbilans y ap vin dèyè l? Èske lè l rive nan lopital la, kote l pral akouche a, èske moun yo p ap fè l malfezan, yo fè l akouche nan yon sal pa egzanp ki te gen yon moun ki enfekte? Tout sa yo se bagay pou m chita, m pral debat sijè sa yo ansanm avèk nou pou n wè reyalite a e pou n eseye konprann kisa ki ka fèt e kisa ki dwe fèt. Avan tou, prevansyon. Ou dwe fè prevansyon. Lapolis yo te la, yo t ap tyeke moun. Si w pa gen pèmi de sikilasyon, yo ba w multa. Yo fè w peye, yo ka ba w yon amann pou w peye. Men kòm yo pa la kounya, m oblije tounen pou m vin fè videyo sa. Pou m vin pale avèk nou, paske san nou, m p ap egziste. San nou, chanèl lan p ap la, li p ap viv. Finalman, m ap pote pou nou tout sa k genyen de bon. M ap enfòme nou a tan epi m ka sòti. genyen nan lari an.